Ou mèt monte 7 fèy nan yon chak. 7 fèy nan yon chak. Oubyen, pran yon ti lyann nan yon chak, konte ban mwen. Epi m ap voye w travay. Fè vit! Ok, pa, ok, ok, ok. Ale vit! M konnen l ap maltrete w. Men se pou w pran chè. Se pou w pran chè. Gyèt, mesye. M eseye wè si m kapab rele ti dam nan m te rankontre a baz. Alo? Bonjou, kòman w ye? Mwen trè byen, wi, mwen trè byen. Kòman sante a ye? Ah, ok, ok. Mwen wè ke m pa tande w. Kòman sante a ye menm? Kòman tout anfòm? Mwen la, ou konnen, kès ki la? Ah, ok. Ebyen, li pa gen pwoblèm non, ou konnen. M ap batay pou m rete ansanm avèk ou. Sa w ap fè menm pou jounen an menm? M anvi wè w. Ay, m pa fè anyen non, men ou konnen, papa m nan tèlman Vrèman? jalou, m pa kwè l ap kite m trankil non, men m ap fè tout fason m tande, ok? Waw, ou fè kè m kontan, m renmen sa. Paske se mwen pa mwen ye, se jis mwen jès m tèlman anvi wè w, paske m pa ka dòmi, sa ban m anpil pwoblèm, anpil, paske mwen pa ka tande w, anplis tou, ou konnen ou mete kè m an dout, jiskaprezan m poko jwenn yon bon solisyon nan men w, ou poko ka soulaje kè m. M anvi wè w pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w. M ap fè sa se sa kanmenm. Dakò. Men ou ap prèske vin la wi, papa m frajil anpil wi. M konn sa, ou pa bezwen bay tèt ou, ou p ap pèdi sa chè. E m konnen yon jou gen pou rejwi sa wi. Epi ban m kèlke minit pou m vini. Wè m p ap menm rete prepare m chanje, m ap vini jan m ye a ok. Dakò chè, jis mwen kanpe tou devan lakay la la, depi m ta pral sòti la, m ap tou ret tann ou pou n kapab fè yon sèl sòti ansanm avè w oubyen rankontre. Dakò chè? Ok, m ap vini. Dakò baby. Ok, kounye a m pral poste m la m tann ti baby ap vini la mesye. Genlè lòt telefòn nan pa t gen minit, fè m pa t kapab jwenn li an. Se konsa menm m dòmi, m ap dòmi, m pa ka dòmi byen menm. Tèlman m ap panse avè l, m pa jis kilè pou m wè fanm sa pral vini la. M ap fè ti romans mwen ansanm avè l. M ap fè ti. Kiyès sa ap rele la? Sa toujou ap anmègde m. Alo. Sa k ap fèt? Ah bon, e kè m te di w. Non, depi yè m te di w ou pa bezwen vin travay jodi an. Non, non, ou pa t bezwen travay. Si w kòmanse, sa e afè pa w, paske m te di w pa t bezwen vin travay. Bon, pa gen pwoblèm. Kòm ou gen delè travay, m ap kalkile l pou ou. Ou mèt ale epi demen si Dye vle m a rele w. Dakò. M ap pale avèk Ayisyen sa yo kòmsi yo pa tande. Bonswa papa. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. M ap vini wi papi, m pral sòti. Sa w gen ou kontan konsa menm? Ay, a manman m t ap pale wi. Ou kwè sa? Wi. Kote w pral la? M pral kot Malia. Kot Malia? Wi. Asire nan sa w di a? Wi, e la m prale. Ebyen ale, kilè w ap vini? M poko konnen. Ou poko konnen? M p ap pran anpil tan men m pa ka di w lè egzakteman. Oh. Ebyen ale. Ok, mèsi. Konprann. Humm! Lè n ap pran plezi nou, nou pa janm panse a demen. Ah ok, ok, ban mwen, ban mwen. Mwen m lakay mwen, gen moun w al lakay li la, l pral nan chèche ti palmis, pral nan chèche te mawon, mwen lakay mwen. Ok. E pran 7 fèy nan yon chak bouyi l pote, pote te a ban m. Te a sèlman? Wi, te a. Ok. Kite ma la, pa jete ma a non. Non, non, non. Konte te a ban mwen. Ok, pa, ok. Kenbe la, pitit ou ap mouri. Non, pa okipe l, pa okipe l. Kite l. Travay k ap fèt. Pa okipe l. Ase. Pou travay sa fèt fò w demare paske humm pa ti kras travay non sèlman kòmanse mete lajan la pou mwen kòmanse mete lajan. Pitit la ko tonbe? Sa l di la? Oh pitit la poko oh. Ou pa kab di m gentan met lajan si l pa travay la fò m jwenn kòb la. Epi ou mèt ale. Non, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou kwè se vre? Jan m wè Tama parèt avèk souri sa a sou lèv li a. Alò èske yon paran dwe toujou veyatif? Fòk mwen konnen sa k ap fèt la. Li lè pou verite yo sòti avèk. Men ni pè a, men ni, men ni. Sa sa ye la? Mete lajan piti. Oh! Ebyen. Lè w vini ou konn bay anpil kòb. Ou konnen. Ou pa konn ki travay k ap fèt la. Ou pa konnen. Konnen ou pa konnen. Sa se bagay nan fèt la ou ka tou mouri. Men mwen menm moun mwen ye a, ou pa ka vin lakay mwen pou chèche delivrans pou w sòti pèd. Al travay voup voup. Ya m te di m ap mennen w la. Pou sòti pèd. Alò sa k rive la pa gen pwoblèm. Sa ou mete la manke menm valè a ankò. Sa m ap fè pou ou, m ap ba w remèd ou prale. Men gon dènye doz pou w vin chèche pou fè tout fin fin netwayaj la pou ou. E se li menm lè w pote rès kòb la, ou prale lakay ou la ou pral jwenn rezilta. Kou w rive lakay ou, apre 3 jou, vin kote m. M ap voye w ale a boutèy sa a. W ap konte l tounen ban mwen apre 3 jou a, epi lè w vini a rès kòb la, m gon yon dènye remèd pou m ba ou ki pou fè rès netwayay la. Si e pa sa, w p ap janm fè pitit ankò sou latè beni. E remèd sa poko bon wi. Kote ti sikren? Ti sikren sa pa janm pa janm pap bay reta non pè. Toujou pwoblèm. Ah ou fini? Li cho pè, li cho. Bagay pap janm pa cho pou ou. Ah li byen bouyi wi. Li chanje koulè. Eh kitel fon ti frèt la. Ebyen ti zenglen, ou konn sa wap fè pou mwen? Ale pran ma, ma remèd la. Wap marel avèk menm ti fil ou konn wè yo. Mare li, epi kite yon ti longè konsa, metel nan yon sachè. Pou w pote l ban mwen. Oubyen ou pa bezwen pote l ban mwen, ale nan koulin nan lòt bò a, lage l nan rivyè a pou mwen. Epi pandan w nan wout la, m ap gentan ba l te an pou l bwè, Menm kote w lage l la, li tan pou l rive lakay li, travay la ap fèt. Se sa, se sa. Ale. Se sa. Mwen menm lakay mwen, moun pa vin chèche pou pa jwenn. M pa oungan mwen. M konn sa depi lontan, m konnen w bon nan bagay. M pa malfektè, m pa fè mal pou moun. Se pa fè m pa ka fè, men Bondye premye avan tout bagay. Wi, pè a. Men, bwè sa a. Bwè l. Epi bwè l san. Vide l anba san kanpe. Kage l, Chalina, kage l, kage l. Kòm ou di w pa rete lwen la. Non, nou pa rete lwen non, pè a. E, se pa bagay k ap pran inèdtan. Non, se pa bagay k ap pran inèdtan pou l fèt. Se sa m konnen, m konnen bon bagay. E, ou mèt ale wi. Konte ti sikre al jete bagay sa, depi l fin jete l w ap santi yon move tan nan vant ou. Epi menm kote a fò w pran kè tou. Paske w pral gen doulè. Ale, e pa sèvi nan dlo frèt. Apre 3 jou vin kote m. Vini pote rès kòb la, pote menm valè a. Ale a boutèy sa. Ala boutèy sa. Ou pa gon sachè ban m pou m mete. Ah! Ti Sikren gentan sòti. Ah, ban m pou m pote. W ap pote l, m konnen fanm kran ou ye. Wi, m ap. E fanm kran ou ye, pale m de ou non. Mwen la, Ou te vin jete youn deja lotrèman, men travay la te byen pase, fò w esplike l pou l ka konnen ki moun mwen ye, ki moun yo rele m. Ale non pou tan pa pèdi, paske move tan pral rive la, nou ale, esplike l bagay yo, pou l pa pran sa kòm ti bagay piti. Sou 3 jou vin kote m. Mwen tann mwen pè. Pa gen pwoblèm. Ann ale, matant. Oh, kòman w ap pouse m la? Te vin jete pitit ou pa t menm di sa. Lè w wè yo jèn konsa, lè w wè yo jèn konsa, se yon sèl bagay yo fè. Avòte, avòte, avòtman. Sa sèlman yo fè. Men, ay, tonnè boulèt. Gon jou y ap bezwen n. Yo gen pou yo mache la. Men, m gen pou m benyen yo a fèy ki pa janm egziste. Tout vye bagay santi, m ap benyen yo avè l. Y a konnen se pitit y ap jwenn. Y ap konnen! M ap fè yo konnen. Hum! Alò, ti kòb sa yo pa mal non. Mwen trè byen. Wi, e ou menm? Ah, ok. Bon, anpil. Deja yon jou mwen te bèl. Genlè deja yon ti kafe m ba w la sèlman ou te bèl. Bon, ou konnen chak fwa m wè w konsa mwen santi kò m se jan bèl wi, paske mwen m pa wè w. Se, wi, m te la, wè, jan sa m te lakay la, m tou pa abiye m anyen. Ok. Jis mwen kontan sa. Lè w di m w ap vin fè sakrifis sa pou mwen, m tèlman renmen sa. Imedyatman, m panse w pa t pèdi pasyans. Non, m pa pèdi pasyans. Pou ou, pasyans mwen toujou la. Fò m gen anpil pasyans pou tout bagay anfòm. Wi. Ou konnen pou mete m nan tout peyi a, mwen m ap panse ansanm avè w. Doudou, poukisa? Ou konnen. Lè yon moun ke ou vle fè yon vi ansanm avè l, yon moun ke ou renmen, w ap toujou ap panse avè l a chak segonn. Men ou pa depase anpil an wout? Non. Gade m pa wè Mali depi lè bay zen an. Mali te di pou n fè zen an. M pa janm wè Mali non mesye. Jay ki nan game nan menm. Oh oh, kounya m sou nou la wi pitit, m ap di a m pa janm wè Mali depi lè w te di nou sa n ap gentan fè dyèl la, m pa janm wè pitit pou nou pale. Pitit, depi lè a pitit m pa t la. Kote w te ye menm? M t ale regle yon bagay, sa fè m pa t la. Sa w di m la? Sa m vle? M pa janm wè w. M la pitit, kounya m fè yon ti chita la m ap panse, m di m pa janm wè Mali depi lè bagay dyèl la, m di m pa janm wè w non pitit. M la, m la, m poze la. Poze plat nou an palan de sa fòk nou planifye pou n fè dyèl la. Oh, fò n fè dyèl la wi pitit. M ap di nou pitit kenbe. Ou pa konn mari m nan non. Non, m pa rekonèt li. Fò m moutre w foto a pitit. Se montre pitit kè m cho la. Nenpòt lè w ta wè misye nan yon blòk. Ou pa bezwen enkyete w. Depi Oh oh! Misye. Ban mwen. Ou wè, gade byen. E kòmsi m wè vizaj li pa Pa enkoni pou ou e li menm. Nenpòt lè w ta wè misye nan yon blòk menm pou rele m pou n ateri pou n fè zen. Ou pa bezwen enkyete w, m ka jere sa. M konnen w ka jere sa pitit. Wi, m ap jere sa byen. M sispèk, gen yon kèk tan m sispèk, m pa konprann misye menm nan kay la. Sèlman n ap planifye pou n wè si n ka toude misye. Paske lè m pa la misye, misye ap plede bagay, misye moutre l pi fache ke mwen pitit. Fò n fè dyèl la kanmenm. E toujou konsa baz, wè menm. E toujou konsa depi w wè yo kòmanse kòmsi ap regle ti bagay an kachèt, yo toujou still gon bagay y ap fè. Like, n ap kenbe misye, n ap kenbe misye kanmenm. Mezanmi, sa k gen menm, sa k gen atè a la pitit ou fò w konnen. Poze pral. Mwen wè w sou kote. Detanzantan pou m ap gade w. Ou prè. Depi w souri m santi tout sa m trèsayi. Ou serye? Ou pa bezwen kontan. Pou mwen ou pa bezwen. Ou atann avèk tout sa ou pral jwenn nan moman sa? Nenpòt sa w di m, nenpòt sa m ap jwenn tou, m ap jwenn li pou m ap 3 jou sipòte tou. E m konnen tou w p ap di m yon bagay ki pou ta boulvèse kè m, pou ta mete m nan tristès. Non, sèten rive m pa di w yon bagay ki pou boulvèse kè w, men m ka ba w, m ka di w, m ka pran yon desizyon epi w pa santi avèk desizyon m pral pran, petèt sa m pran desizyon an pa t ap bon konsa. Dakò sa. M ap mande w yon sèl ti sèvis pou moman sa. Ou ka fè? Bon, nenpòt sèvis m ka fè. Non. Jodi a, Tama pral konn kiyès yo rele. Mwen! Tanzantan l ap soti, l ap vini. Ah, m ap vini wi papi, m ap vini. Ah! Epi manman sitirèz la la nan kay la wi. Manman sitirèz la la. Ya, kounya m konnen, jodi a, mwen menm ansanm avè w, nou vin yon sèl. E n ap renmen ankò. Kounya la rete desizyon pou ou pa rann kont sa, ok? Ou pa bezwen bay tèt ou okenn pwoblèm imedyatman nou yon. Paske m pa vle pati, m ka respekte l konsa. Mwen te mande l yon jou pou nou al lakay paran yo, pou nou pale. Sa pa ba w tèt pwoblèm, pou si yo ta rankontre nou nan lari, pou l pa bay tèt li pwoblèm, pou l konnen ke mwen ansanm avè l. M panse w pa t serye, wi, sa pa t di. E toujou met sa nan tèt ou, yon sèl lòm se lòm, men tout lòm pa menm. Ou anvi ban m yon zen? Ban m zen yo non. Non, li pa yon zen, na gentan pale, na gentan pale. Ba yo cho nan inivèsite a, fò w pase. Fò m pase, fò m fè w pase, pitit. Fò w pase nan inivèsite a. Wi, m ap pase, pitit. Epi, apre sa, m ap fè w lage pye m. Mwen lage pye m paske Ba yo anpil, pitit, fò n pale, wi. Fò n pale. Ok, yeah, lady. Mesye, kounya m ap pale, li renmen non l, wi. Kounya m ap pale de Mali la apèn li parèt la. Kiyès w ap di manman sitirèz la lèm? Sa m fè? Kiyès ki manman sitirèz la? Wi. Oh. Ban m chita m ka Chita. Èske w ka di m ki kote Tama t ale? On jeri m t ap dòmi, ki kote pou ta maye apre kay Mali? Pa gen okenn kote ankò pou ta maye. Se kay Mali li ye, pa vre? Wi, manman fache, w ap di manman ou gen yon pitit fi, e ou menm kòm manman ki nan kay la toutan, li mèt di w l ale kay Mali, tanzantan l ale kay Mali, ou sèlman aksepte avè l.